Oubyen gen moun ou pa ka pale avè l legliz, depi legliz lage e wout pou vin salye l. Mwen m p ap vin salye w. Paske legliz se frère frère, son nom est d'amour. Ou kanpe kòm matadò sipèb, kòm gwo chèf siprèm, se moun ki pou vin ba w lanmen, se moun ki vin di w bonjou, se moun ki vin mande w kòman w ye. E Bondye w ye frè m. Nou san charite, nou pran legliz la, nou fè l pa ekip. Nou fè l moun pa ich. Gen moun kèlkeswa lè l rele w la w ap pran telefòn. Men gen moun menm bonjou w p ap di l. Se yon kominote n ap gaspiye, nou gagote l. Nou fè legliz la kankou politik. Yon pastè pa biwokrat. Ou pa ka bèje pou biwokrat. Non, ou pa gen dwa bèje pou biwokrat, ou pa konn sa bèje a vle di. Paske tout bèje gen twoupo l nan do l, tout bèje gen twoupo l devan l. Non, ou pa gen dwa pastè yon legliz pou fidèl ou pa ka wè w. Ou tèlman biwokrat, ou tèlman pa gen tan, fidèl pa ka wè w. Enben, ki kòman w ap mennen yo menm? Ou se yon pakèt koken. Yo pa janm gen tan, men yo gen tan pou tout moun ki gen kòb legliz la. Yo pa janm gen tan, yo gen tan pou moun ki bay gwo ofrann, gwo dim. E sa k fè nou pran de, nou fè legliz la, nou separe legliz la. Gen kit moun se pòv yo ye, se malere yo ye, gen kit moun ki pa gen aparans, gen kit moun ki pa gen pèsonn avèk yo, nou lage yo tankou chyen.